Men kòman sa ye pou moun k ap viv nan kanp yo, moun pa ka ret anndan kay pou se nan raje moun yo ye. Jan n ap gade la se pa konsa yo oblije pran mezi moun k ap travay avè l. Y al sere moun yo anba yon raje paske moun yo pa ka prezante kay. Epi pandansetan, Madanm Dominique Dupuy ki kanpe anfas Dominiken pou l defann Dominiken, enben kisa Leslie Voltaire gen pou l fè? Li sot pran swen Sendomeng, li desann Ayiti. Abinader di il faut que l revoke madanm nan. Si l pa revoke madanm nan, yo p ap ka vin pran swen lopital Sendomeng. Èske nou wè kòman dirije Ayiti sanwont? Sa toujou pase. Depi yon moun pran pozisyon pou l defann Ayiti anfas Repiblik Dominikèn, yo toujou revoke l. Ebyen, jan n ap gade la, se konsa pèp ayisyen ap pase mizè anba raje, timoun, grangou, bèt ap mòde yo, y ap fè kadejak sou yo. Monchè, bagay la vrèman, vrèman, vrèman fè m mal e m panike. M p ap ban nou manti, mezanmi, strès ap fini avèk gason. Strès ap fini avèk gason paske sa n ap gade a la, mwen menm kòm ayisyen, l ban m pwoblèm e m ka nan pozisyon an tou. E m pa wè espwa, m pa wè moute, m pa wè desann. Antouka, m espere ke lè n tonbe sou videyo sa a, nou pa.